vre m pa wè medam yo. Ban m rive kote yo. Nenpòt fason, fò m ba nèg yo baz wi. Sa fè kèk jou m pa wè yo. Nèg yo ban m vag yo. Eskize. Oh, gade, gade se a nou t ap tann nan. Pa di m te konnen nou te la, wi. Nou vini, wi. Y ap mache. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Dat m pa wè nou medam. Ah, ou ba nou vag. Oh non, m pa ba nou vag non. Ou konnen lekòl la ouvè la, bagay yo yon ti jan konplike. M jis pa gen tan. E mwen m gen tan mwen menm. Pa konnen. Apre sa, sa nou regle menm? Ebyen nou la wi. Pitit, nou te tou gon zen pou ou pitit. Ban m zen? Hey, avanyè, nou t ap sot sou lari konsa. Ou sonje 3 mesye nou te jwenn nan plaj la? Sou plaj la. M raple sa. Nou rankontre avè yo pandan mwen menm avèk Djoulove nou sou yon moto, nou rankontre avè yo, y ap vin fè nou sit. Li pa kanpe non. Li ta dwe kanpe, li pa kanpe non. Ah, ok. Ou wè nou sot ban m youn, m gen youn pou m ba nou. Pandan m ap vin la, ou sonje ke nan 3 mesye nou te wè bò plaj yo, sa ki pa t vle ban m chita, m sot kwaze ansanm avè l la, li frape m. M jis di eskize epi m mache, m vin la. Sèlman, m gen yon ti je pou li wi. Lè l frape w la, ki reyaksyon w? Oh, m jis di l eskize epi. Ah, ou gon ti je pou li? Men konsa. Ah, ok. Gon ti je pou li. Tèt chaje. Zanmi. Sa nou gen la, medam? Non, m pa gen anyen non, men m sezi. Men kouri sa e li ou chwazi menm? Bon, l pa t vle ba w chita epi li chwazi. Men sa ka rive ou pa konn lanmou. Moun nan te gen dwa pa t ban m chita epi m jis santi yon sansasyon pou li. Oh my God. Tèt chaje. Oh wow. Quel amour. Djoulove, sa k pase? Oh oh. Antoulèka, Ciara, ou pa gen gou non. Oh, Poukisa se li menm ou chwazi pou gon ti je pou li menm? Sa ka rive. Nèg la tou mawozo. Mezanmi, li sanble avèk yon mawozo, men ou pa ta lage l konsa, Djoulove. Mezanmi. Li sanble avèk yon mawozo. Men sa ki yon mawozo? Lòt de yo leve. Ou pa wè jan l ap mache, jan l ap mache tankou yon egare. Ah, ah, ah. Antoulèka, medam, la fin fè nwa, nou oblije ale. Ah wi, fò n ale wi. Wi, men nan katriyèm etaj la, wi. Gade, men lokal, wi. Lokal la toujou. Hey, gade, gade, gade nou anlè nèt, mesye. Lokal la, wi, men lokal la. Yo, mesye, espas sa menm bèl anpil, mesye. Anpil, anpil. Oh, bèl plas tout kote, men. Jan nou koze, mesye, misye toujou tout kote vre, wi, men. Chak kote nou pase la, nou toujou jwenn misye, men. Mesye, kòman nou ye? M anfòm, mesye. Ah, mesye, nou konnen se Ti Womi, m nan tout pase san pantalon. M konnen, m konnen. Men sa k pase menm? Di, ban m nouvèl nou, mesye. Sa fè plizyè jou m pa wè nou. Se pa nou sa, nou poze, n ap Sa k pase? Sa, kisa k fèt de nouvo? Ah, Ayiti gen yon bagay de nouvo, men. Yo, m pa ka gade anba non, men. Anba, anba, nou wo la, wi, men. Oh, anpil, wi, men. Ah, monchè, jan w ap gade a, men, s on bèl achitekti. S on gwo lekòl, s on gwo misyon ki rele ICC. Monchè, m toujou tande pale de lokal la, ICCV, men m pa t janm konn vin ladan l men se talè a la m wè patnè m yo nou kwaze la, m di mesye fò nou vin vizite lokal la mesye. Monchè, m byen kontan n ap fè ti pwomnad la ansanm, malgre nou pa gen fi nan mitan nou, men mesye s on gwo lekòl ki gen legliz epi ki gen òfelina. Sa vle di, nou vin la, nou p ap regrèt. Nou wè bèl achitekti, gen bèl flè sou lakou a, nou wè lekòl la anba, se bagay ekstraòdinè, menm plis ke ekstraòdinè. M pa t janm wè li te gen tout espas sa a non menm. Oh, son bèl espas wi menm. Èske menm lokal sa m ap gade lòt bò a toujou menm lokal la toujou? Wi, dirèkteman. Sa a se yon lòt konstriksyon yo pral fè ladan l. Misye ap panse menn, misye ap panse pou Ayiti monchè. Se pa demwazèl sa a m te wè a. Se pa li menm? Chaje. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? E pa m wè w kanpe pou kò w, sa w ap fè la? Menm fon poze la. Oh, tèt chaje. Ebyen, m ale, m bye. Mwen dakò. Stanley, ban m nouvèl non menm. Kòman w ap bouje ak medam yo la menm? Monchè, a pa sa, m kite kesyon an menm. Kisa w ye nan lekòl la la? Monchè, m pa anyen lekòl la menm. Antanke yon edikatè, antanke yon nòmalyen ki apresye tout sa ki pozitif, m jis apresye travay la, m jis apresye sa ke staff la ap fè a, sa ke staff la ap reyalize a. Paske nou konnen nenpòt peyi, nan nenpòt sitiyasyon, si e pa edikasyon ki pou sove peyi a, monchè peyi a ap efondre pi plis. Men mwen pou mwen, mwen m panse se yon gwo manm nan lekòl la, paske pou jan m wè w ap ba n esplikasyon, sa fè m plezi menm. Monchè, ou konnen, se moun ki pozitif nou ye, nou renmen tout sa yon moun fè ki bon, e nou apresye l. M pa bezwen travay lekòl la pou m pale de lekòl la, paske travay l ap fè nan peyi a, li rete yon bon travay. E se sa k ap pèmèt ke timoun mwen, timoun nou, vin yon bon sitwayen de landemen pou yo pa aji nenpòt kòman, ni nenpòt ki fason. Ye, Lady, sa k gen la? Bon, nou rive sou mwen. Kòman m rive sou ou? Ou nan sans mwen. Kòman m nan sans mwen? M wè w jwenn mwen sou wout mwen, ou kanpe m. Poukisa w kanpe m? Pou yon rezon. Paske m renmen w ki fè m kanpe w sou wout. Oh, kòman w renmen m nan? Kòman w renmen m menm? Kòman m renmen? Tòk, tòk pa konn nan pale anpil. Oh, a e mawozo w ap di la. Mawozo, kiyès ki mawozo? E pral mawozo, m tande tòg pa konn. Lady m renmen w. Ebyen m pa wè pou kiyès ki kanpe la, eh! Oh, oh! Hey! Ebyen, w ap bat mwen? Èske pa? Ou genlè pa konn a kiyès w kwaze. A kiyès m kwaze? M ta renmen konnen wi. M di w m renmen w, w ap fè makak. Ou renmen m? Kòman w renmen m nan? An palan de sa, ou gen anpil pawòl menn, kisa w fè menm? Monchè, m se yon ekriven, m se yon edikatè, mwen se yon slamè oubyen yon powèt. Se sa m fè pami tout pwofesyon mwen egzèse yo. Okontrè, mwen bezwen yon bon estidyo menm pou m al sòti yon tèks. Paske gen plizyè estidyo m pase bò isi an, m pa janm jwenn bon son, m pa janm jwenn bon miksaj. Men èske w konnen yon estidyo de referans ou te ka refere m yon bon estidyo? A monchè, Emo Production, w ap alèz. Monchè, depi w antre nan estidyo a menn, w ap kite wè se yon lòt bagay. M ba w garanti nan sa, m ba w garanti sa. Ou si de sa w di a? A mwen m di w m ba w garanti, m fè mizik ladan l deja. M ba w garanti. Èske w si m ap jwenn bon miksaj, Monchè, kenpòt lè w prè, kenpòt lè w prè, m ap mennen w. Kenpòt lè w prè, m ap mennen w. Epi, li pa chè. Gen lòt kote yo ki chè anpil, li pa chè, li pa chè. Ou wè sa m ap di w la? On ti monnen mèt la bèl mizik pou fèt ou fini frè. Monchè se yon bèl tèks m bezwen sòti. Lè tèks la sòti pou l rive sou tout moun. Keseswa kouch sosyal moun nan, keseswa Pawòl ou yo gen dwa pa rive sou moun yo, men si se pou miksaj w ap jwenn miksaj. Non monchè. Bon e sa m fè? Ou pa ka di pawòl mwen yo gen dwa pa rive sou moun yo. Non, pou moutre w kòman studio m nan bon, e pa studio m non, kòz m travay ladan l, kòz m pran l kòm studio pa m, m travay ladan l. Ok, m konprann. M swete ke ou pa banm manti. Non, m pap ba w. M swete lè m rive, m jwenn tout verite, m jwenn bon miksaj, bon son. Monchè m kwè nan maestro a w ap jwenn sèvis la. Sèvis la w ap jwenn li alèz. Enben ok men m ta swete ke ou mennen m nan studio a pou m al egzekite travay sa m bezwen fè a. Men bon, pa gen pwoblèm. Ou ka vin jwenn mwen, ou ka vin jwenn mwen nan kafou Toma. Ou antre sou rigòl la, bò taksi moto yo. Kenpòt moto tou ou jwenn ou mande pou maestro Imogène y ap mennen w. Enben pa gen pwoblèm non patnè. Enben ok mèsi men pou enfòmasyon an. Pa gen cho. Stanley, se te yon plezi mesye. Yes. Fò n ta pran radote sa menm. Misye tèlman pale anpil men. Wè m ba nou vag mwen m al vizite lòt bò a men. Se ok, nou te bezwen konn enfòmasyon lokal la, nou te mande misye, men misye kenbe nou la, li pa depale nou menm. Nou ta atann a sa wi. So ki fè nou te kanpe ap pale avèl konsa, paske w te vire. Si w te kanpe la, m t ap gentan deplase. Si m te ret la m t ap regrèt. Ah monchè, m t ap gentan deplase. Bèl, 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 yo! M pa regrèt m te vin la. Wi, bèl ti vwa sa, bon ti vwa. Pa w gen bon ti plezi konsa non. Monchè, bèl lokal, man, bèl lokal. M pa kache di w sa men, bèl lokal frè. Sa n ap fè mesye? N ap bay vag, n desann. Desann, n ap desann. Desann, nou pa ka ret nan lokal nou nan. Mèsi. E pa medam yo kite m pou kò m jodi a. M pa wè ni Dona, m pa wè ni Ciara. Ki bagay sa? Mwen fè mache al ale a mwen. Antouka, se m al nan bibliyotèk lekòl la, fò mwen kòmanse tan pou m fè yon ti li. Waw! Mesye, m annik wè ti vit la kè m bat fò wi mesye, gade yon bèl ti vit wi. Mesye fè yon ti tan ban m fè ti sa la. Cheri mal. Cheri eskize m, ou konnen ou pa rekonèt mwen. Bonswa mesye Morvil. Eskize m, eskize m. Ou konnen ou pa rekonèt mwen. Mwen menm tou. Ki kote ou konn wè m? Raple m nan men ou pa rekonèt mwen. M ap sonje m wè w plizyè kote deja. M te kwaze w nan bò lanmè a yon fwa avèk de lòt medam. M ta gon fwa ankò m te wè w, m pa raple m ki kote m te wè w. Sof chak fwa m wè w m toujou santi kè m bat fò. Antouka, ti piti. Sa pa deranje si w pa ban m nimewo silvouplè? Poukisa? M kapab kominike paske m pa resevwa. M pa kwè l ap posib. Paske m fè kò m pa ka pran nimewo m konsa. Yo, m pa ka tann, m pa ka tann ankò non papa. Ah men nèg la, ki pale l ap pale anlè a menm? Nou pa ka konn sa l ap di menm. E fon jèn jan sa m ka avè l. Wè, sa ka rive m pa janm mache avè nou ankò. Ah men fò nèg la pale wi. Non m pa ka tann, wè l fè fredi la, m dwe al lakay mwen frè. Nèg la kwaze avèk yon bèl ti konsa menm. Fò nèg la pale. Non monchè, ou pa ka fè bagay konsa. Non papa, nèg la pale, l ap pale menm. Non, ou pa ka al boule nèg la konsa. Se pa sa m ta al boule anlè a papa. Enben pale nèg la pale, ou pa ka al boule nèg la anlè a la. E nan foli jèn jan sa yo n ap pran. Enben nèg la vin avèk yon bèl timoun, fò l ka met pawòl. Wè misye pa pale rapid, m pral ale anlè a frè. Ah ou pa ka fè bagay konsa menm, kite nèg la pale monchè. Bon, se paske nou youn poko konn lòt ki fè mwen menm chwazi mande nimewo a pou nou ka toujou kominike, pou nou ka toujou pale. Kisa w pral di avè m konsa? Ebyen gen anpil pawòl m kapab di. Sof ke repons pa gen. Anpan de sa, kote lòt de medam yo? Poukisa w pa mache avè yo? M pa wè yo. Ou rekonèt yo? M konn wè yo ansanm avè w. Okontrè, m gen de lòt zanmi m ki gentan gen je sou yo. Tèt chaje. Mwen m te gentan gen je sou mwen. Ete! Hehe! E gwo koze? Sa pa deranje w cheri, sa fè gen nimewo a toujou. M ta swete w pa deranje m nan sa w pral fè a. Non, se pa deranje m ap deranje w. Okontrè, nimewo a m bezwen se pou nou ka toujou pale. Antouka, m swete sa. Mèsi davans. Djouko, djouko, nou gen ijans, nou gen ijans, ann ale, ann ale, ann ale, monchè, ann ale, monchè. Hey, gade figi mawozo a. John, sa k pase menm? Oh, ijans monchè, m kwè m ta pran lè a san pa gen anyen men. Stanley, sa, misye annik ale, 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 mande avè mwen. Nimewo a met tifi a pral ban mwen men. Oh, sa k pase menm? Li annik papi pran telefòn nan men mi kouri desann avè mwen. Oh, Stanley, nou konnen m grangou men. Vant m ap fè m mal. Men wi, nou ta kite pran nimewo a menm. Bon, ta kite nèg la pran nimewo a men bèl timoun nan. Ah, monchè, gon bèl timoun konsa, kite yo ka ale men. Kounya non men, fò m pa fasil ankò non men. Monchè, m gen ijans vant men. Ann ale papa. Ah, monchè, ah, mèsi, ah, mèsi. Eskize m. E pou sa w kanpe m nan wout mwen an? Wi. Pou sa w kanpe m? Wi, kanpe la, mesi, m poko vwa ale. Epi w ap bat mwen, epi bat mwen non. Talè w pral. Oh, oh, hey! Mesi m renmen w. Mesi m renmen w. M ap vide w atè la. Vide non. M di w m ap vide w. Hey, m sezi wi. Talè w pral konn kesyon an, tande. Mwen si desann nan atè la. Oh, la, jan mwen fè mal wi, mesye. Bèl ti nwa, mesye, bèl blak wi. Ankò? Tonnè krazèt la m pral ekip ou. Mwen m pap ka fè l. Non papa, non. Non. Bonswa. Mwen kanpe pou kò la, depi lè m ap vini avèk kalòt ba, mwen enterese. Kòman sa? Paske mwen son bèl timoun, nou ka fè tan ansanm. Jis vin dwat, di m sa w ap di m nan pou m ka ede w. Si se yon pwoblèm ou gen. Paske mwen menm, depi lè m ap vin la, san m mache pou mwen menm. E fèt renmen? E pa fèt renmen men cheri, pa bliye ou son bèl bebe. Sa ka rive mwen menm. Sa ka rive vre wi. Enben, li rive deja. Sa k pase? Sa w gen? Ou gen tè sou kanè? Ou gen machin? Ou gen moto? Cheri, e pa sa ki enpòtan an, se santiman ki enpòtan an. Ah cheri, sa w fè la a, bebe? E pa konsa w reyaji non. Tankou de ki santiman w ap pale m? Santiman renmen m renmen w. Se santiman sa m ye pou ou. Dakò. Men sa k pase cheri? Ou pa oblije reyaji konsa non. Lady ki desizyon? Cheri, sa k fè m la cheri? Ki desizyon Lady? Se pa konsa w reyaji la non cheri. Pale m ap pale. Konsa menm. Gade w tenten sa m wè la. Cheri, e pa konsa w ye cheri. Ah cheri, ou pa ka aji konsa cheri. Cheri, pa w ban m do cheri, sa k pase? Konsa menm cheri. Gade w tenten sa m wè la.